Ou menm k ap soufri menm jan avè m. Ou menm ki gen menm pwoblèm avè m. Menm pa ka dòmi nan nwit lan, menm ap plenyen an. Konn sa m vin di w jodi an? Pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon. Tout pwoblèm gen solisyon. E san solisyon tou, ou pa ka rive okenn kote. Dèfwa ou konn wè pwoblèm nan li vrèman di. Ou pa wè anwo, ou pa wè anba. Men pa fatige w, li gen solisyon. Ok, li gen solisyon. Ou pap jwenn solisyon san pwoblèm. Jou a rive jwenn yon solisyon paske ou te gen pwoblèm. Pwoblèm pa mache san solisyon e solisyon osi pa mache san pwoblèm. Sèl sa map di w, fè kè w kontan. Se vre w gen pwoblèm. Se vre ou santi w raz, se pa ou ki ta sipoze nan eta sa, men fè kè w kontan.